Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Gade pou nou wè. Pwoblèm ki gen nan peyi Dayiti, pwoblèm. Gade kòman nèg yo kraze peyi an. Gade kòman 2 jèn ti gason. Nou wè kòman yo ye? Ebyen men yo kraze peyi an. Gade men timoun yo. Lapolis ale antre anndan Vilaj de Dye. Gade sa k pase mesye. Gade sa k pase. Gade pwoblèm. Men lè n ap swiv nou menm, etanke nou menm ki al nan lòt peyi, ou konn bagay sa se li k fè nou menm nou pa gen respè devan lòt peyi. Men gade pou wè. Si bandi ap dezame lapolis, l ap tiye lapolis, l ap pran cha, l ap boule cha. Nou menm ki Ayiti, kot sekirite nou ye? Ah, voye zye nou klè pou nou wè wi. Nou menm ki Ayiti, kote sekirite nou ye? Nou pèdi wi. Nou priye maten, nou priye a midi, bagay yo pi rèd. Ah, se sèl Letènèl ki ka di yon mo, ann rele anmwe mezanmi, ann rele anmwe, peyi Dayiti kraze. Voye zye nou pou nou wè ki valè zam nèg sa yo te deja genyen yo pran nan men lapolis la. Nou menm, nou wè kidnaping nan pral e moute l ap moute pi rèd. Y ap atake moun pi rèd. Bon, si lapolis ki gen zam nan men l ki vrèman sekirite peyi a, ki gen lòd, yo gen dwa gade travay bandi Vilaj de Dye fè yo. Se nou menm, zanmi nou menm ki deyò chèche mwayen rekipere tèt nou, rele Bondye pou Bondye voye pou nou pou nou fè papye nou. Paske Ayiti pa bay moun kote pou al chita ladann ankò. Gade pou nou wè, gade detay, gade jèn ti gason k ap mouri, k ap sèvi peyi l men e mouri l al mouri. Nèg yo tiye yo, nèg yo brile yo, nèg yo boule cha, nèg yo gade, yo pran cha, yo pran zam nan cha, lè fin yo boule. Mezanmi, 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 ann rele anmwe, ann rele anmwe. Bon, m p ap ba nou manti, sèl sovè nou la, sèl ameriken sèlman pou ta pran peyi an. M konn sa m ap di an, Desalin p ap kontan. Christophe Pétion yo p ap kontan, Kapwa Lamò p ap kontan. Men, se yon sèl bagay ki pou ta ede nou nan peyi an. Ou konn ki sa l ye? Se sèl si ke Ameriken pran peyi an sèlman. Bay peyi Dayiti te mèt 20 ane okipasyon. Se sèl sa sèlman t ap ede nou. Mezanmi, a non, nou mele, nou mele, nou pa konn ki sa pou n fè. Manman pitit rele anmwe. Papa pitit rele anmwe, jèn gason, jèn fi rele anmwe. Edikasyon p ap itil nou anyen ankò, paske ban m di nou, lè w fin fè yon pitit gason voye l lekòl, li tèmine etid klasik li kounye a l al inivèsite, depi nan inivèsite yo kidnape l. Bon, gade sa y ap fè lapolis. Kote w pral konnen ke yon jèn gason k al lekòl, kisa yo pral fè pou li la? Hein? Ke e touye y ap touye l. Mezanmi, rele Bondye, se Bondye k ka di yon mo.